Ok, mwen di yon gwo bonswa avèk tout zanmi m, avèk tout moun an jeneral. Jodi an nou pati pou yon videyo kote ke m panse ke depi yon moun se ayisyen ou ye, ou pa ka pa konnen jodi an se fèt drapo. Ebyen, jodi an nou pral fè yon ti kout istwa de drapo ayisyen an swa. An pasan, nou prale rapid. Yo di nou ke drapo li menm, li senbolize fyète yon nasyon, fyète yon pèp. Sa vle di ke pou santi w pi fyè, se lè w wè drapo w lan ap flote byen wo, oubyen se lè w wè ke ou pote yon teni ki gen drapo w lan ladan l, ebyen drapo w se fyète w ke li ye. Ebyen jodi an, nou pral eseye gade rapid vit enpòtans drapo an genyen nan vi chak moun. Nou pral gade rapid vit enpòtans drapo an avan n ale nan istwa drapo peyi nou an dabò. Ebyen, yo di nou ke drapo an li menm, li trè, trè, trè enpòtan, mezanmi, li trè enpòtan. Ok, yo di nou ke premye drapo ayisyen an, jan n te konnen l, li menm, li te adopte le 18 me 1803, nan dènye jou kongrè ki te fèt Akayè a. Akayè li menm ki sitiye l a 80 kilomèt nan nò Pòtoprens, vil sa ki rele Pòtoprens lan. Nou prale byen rapid pou videyo nou an pa twò long. Nou prale sou istwa drapo, mezanmi. Istwa drapo nou an, nou konnen, tout moun konnen kòman drapo sa li menm li te pran nesans. Nou konnen se paske zansèt nou yo te goumen, yo te gen yon vizyon, yo te gen yon objektif. Objektif yo, yo te di ke se swa yo viv lib oubyen yo mouri. Objektif ke anpil moun pa genyen jodi an, yo pa t pè mouri tou. E objektif ke anpil moun menm jan avèk mwen pa genyen jodi an, paske nou tout pè mouri. Men, yo menm, yo pa t pè mouri, yo pa t pè bay san yo, yo t ap di boulèt se pousyè. Ebyen, aprè 18 me 1803, kote ke Desalin te pran drapo fransè an, li te chire blan ladan l, epi li te rete avèk ble e wouj lan, epi li te pran yo, li te bay Catherine Flon, ki se te fiyèl Desalin, li te di l, men koud sa a pou drapo nou. Ebyen, se avèk drapo sa a menm ke yo te goumen, yo te rive Vètyè, kote ke nou te genyen Jeneral Kapra Lamò, ki t ap byen pase nan batay la, mezanmi. Ebyen, kote ke yo te kanpe pou yo te ba l respè, respè, respè. Ebyen, men ti foto fanm sa a, mezanmi, ki se Catherine Flon, ki se te yon fanm vanyan, anpil fanm sa yo pa egziste ankò, ki pa t pè pou l te koud drapo an. Ebyen, lè ke Desalin te fin fè yo koud drapo an, ebyen, nou te fin pran endepandans nou avèk drapo an. Ebyen, drapo sa a li menm, li ta pral chanje, e drapo an li menm, li ta pral chanje, se lè ke mesye ki rele Jean Jacques Dessalines nan te vin pase kòm anperè. Sa vle di ke li te vin pase kòm anperè Jacques Premier. Ebyen, nou di ke drapo an te toujou yon moso ble, yon moso wouj, men imedyatman ke mesye Dessalines vin pase kòm anperè, ebyen, Dessalines te di ke fòk li chanje koulè drapo an, kote ke li te vin mete drapo an nwa e wouj, yon moso nwa, yon moso wouj, avèk konstitisyon enperyalis li an, ebyen, li te etabli anpi l la avèk yon drapo nwa e wouj. Se sa k fè anpil moun kapab wè lidè ayisyen ki se Moïse Jean Charles lan ki di se pitit Desalin, ebyen, l toujou ap enspire koulè nwa e wouj lan, mezanmi. Anpil moun ka konstate ke si mesye sa ki rele Desalin nan pa t mouri jan l te mouri an, ebyen, nou pa t ap jan nou ye jodi an la. Men se paske l mouri jan l te mouri an ki fè w wè nou vin jan nou ye jodi an la. Paske depi yon pitit kapab touye pwòp papa l, Ebyen, pitit sa li menm li modi, se sa Labib di. Ok, nou di ke pandan Desalin fin mouri an 1806, Desalin fin mouri, ebyen, Petyon li menm, li vin chanje drapo an, mezanmi, li mete l ble e wouj ankò, paske Petyon se te yon rich, se te yon kolon ki te rich, li te milat. Swa manman l te nwa, papa l te blan. Moun sa yo, li pa t janm nan esklavaj, ebyen, li te chanje drapo an, mezanmi, mesye Petyon. Ebyen, apre Petyon, nou genyen mesye Kristòf, ki t ap dirije nan Nò, ebyen, ki te vin vini avèk drapo sa a n ap gade ki se te nwa e wouj. Ebyen, se te wayòm Kristòf t ap dirije an, ebyen, li te gen sa k rele feniks lan nan mitan l, se te Kristòf ki te vin ak drapo sa a. Sa vle di ke nou te genyen drapo ble wouj lan ke Petyon li menm li te vin avè l, ki t ap dirije de 1806 a 1811. Ebyen, de 1811 a 1814, drapo an se te nwa e wouj ankò, mezanmi. Ebyen, nou di ke pandan peryòd Segon Anpi, sa vle di Dezyèm Anpi an, se te Faustin Premye ki t ap dirije. Ebyen, Faustin Premye li menm, li te vin chanje drapo a ankò. Sa vle di ke pandan Faustin Premye t ap dirije, drapo an te konsa. Ebyen, imedyatman ke Faustin Premye fin tonbe, ebyen, drapo an retounen ble e wouj ankò avèk menm feniks lan nan mitan l. Ebyen, drapo sa te vin antre an vigè, li te fè tout karyè l nèt an vigè. Sa vle di, se drapo sa ki te adopte pandan tout rès tan yo. Men lè nou te vin rive an 1964, de 1964 a 1986, ebyen, mesye ki te rele François Duvalier sou tit Papa Doc lan, avèk Jean Claude Duvalier ki se te Baby Doc lan, ebyen, yo te chanje drapo an ankò, mezanmi. Yo te vin avè l nwa e wouj ankò, men yo te vini avèk palmis lan nan mitan l, e tòf blan sa te vini avèk palmis lan, yo te elimine feniks lan. Ebyen, an 1986, tout moun konnen sa k te pase, mesye Duvalier te vin tonbe. Ebyen, puiske mesye Duvalier te vin tonbe, ok, e y ap di nou sa ke, puiske mesye Duvalier te vin tonbe, ebyen, ki sa k vin pase? Ebyen, yo vin chanje drapo a ankò an 1986, yo vin vini avèk drapo sa nou wè nou gen aktyèlman an, ki se ble e wouj, epi palmis lan nan mitan l avèk etòf ble an ladan l. Sa se istwa drapo an, de koulè l te premye ye, etap li chanje, jiskaske l rive sa l ye jodi an la, mezanmi. Ebyen, se te yon plezi pou m te avèk nou, pou m di nou ke drapo nou, se li ki fyète nou, drapo nou, se li ki fòs nou. Ok, drapo nou, se li menm, se ladan l nanm nou mare, se li ki fyète nou, pou nou toujou bat, pou nou leve l byen wo. M pa konn si nou konn wè sa. Menm nan match nan koup di mond nou ale, nou wè kòman y ap flote drapo peyi yo anlè byen wo, byen wo. Ebyen, drapo nou se fyète nou. Mwen swete nou respekte drapo an. Mwen swete nou, si n pa t konnen, lontan yo fè m konprann sou rèy Divalye, si drapo an ap monte, ou te mèt te prese, ou te mèt te sa w ye an depi 8 è an rive, nenpòt kote w ye nan lari an, se kanpe sèk pou salye drapo an. Men pa gen sa ankò, nou pa respekte drapo ankò, ebyen se sa k lage nou nan sa nou ye jodi an. Dakò, se te zanmi w lan, pa bliye ke nou gen anpil koze pou nou pale, nou gen anpil koze pou nou pale, kòm jodi an se te fèt drapo, ebyen nou konnen m pa ka pa di nou bòn fèt an drapo, e mwen menm mwen toujou fyè de drapo mwen an, menm si mwen plis prefere nwa e wouj lan, paske nwa se koulè po mwen, wouj lan se koulè san mwen, men ble a m pa konn sa l ye pou mwen mezanmi. Antouka, nou kopye twòp sou Lafrans. Mwen te plis renmen drapo nwa e wouj lan, paske nwa se koulè po nou, wouj lan se koulè san nou. Sa vle di ke nou te bay po nou, nou te bay san nou pou nou vin gen ti bout tè sa a, malgre blan yo pran l an otaj nan men nou, yo pran l sou tout fòm. Dakò, Marley, se te zanmi w lan, El Rey, nou la pou yon lòt ti bout videyo ankò. Bye bye tout moun.